Bonjour mes amours, bonjour mes aïeux. Ce matin, je viens de vous présenter mon petit déjeuner. Et ceci là, c'est la farine de lame. Ok? Se li menm ki la, nou prezante, nou mete sèl, nou mete ti piman, nou mete ti lay, epi nou mikse li. Nou fè l tankou yon akra. E nou pral montre w kòman pou fè breakfast ou lè maten. Konprann? Avèk yon farin lam. Maten nou pa fè tonmtonm, men nou fè l an lòt fason. Regardez, nou gen yon sipriz pou ou, nou pral montre w. Vwala. Vwala! Ok. Se lam, dize, zaboka, tomat.